Mesye sa a se mèt yon konpayi ki te vin vizite konpayi a yon jou. Pral wè ki sa k pral pase. Li, tout moun te bese tèt devan l paske yo respekte l anpil. Sekretè a te pote yon papye ba li, yon papye reyinyon k pral genyen nan jou a. Li te pwofite pou l kenbe men misye. Men misye pa t okipe l paske misye se yon nèg ki te respekte tèt li anpil. Se nan menm jou sa a madanm misye ta pral vizite konpayi a, men pèsonn nan travayè yo pa t rekonèt fanm misye. Se konsa lè l parèt li te bay misye yon mont ke misye te kite lakay la. Misye te di l bèl mèsi, epi se lè sa l t ap di misye, m gon sipriz pou ou cheri, mwen ansent. Misye te trè kontan ebyen misye t ap leve fanm nan anlè, l te tonbe vire fanm nan. Pandan l t ap vire l konsa, sekretè a te wè sa k t ap pase a. Sekretè a te sezi, l te di, Sa fanm sa vin fè bò isit la? Ebyen konsa l te fè jalou, ebyen misye te mete fanm nan atè, epi l te di fanm nan, cheri m renmen w anpil. Plis ou gwòs, nou pral gen pitit, mwen renmen w anpil, m ap vini, m pral nan ben lan. L te bo fanm nan nan fon, l te vire. Menm moman ke l vire a, sekretè a te vini bò kote fanm nan, l te di, sa w vin fè bò isit la? Fanm nan te esplike l, li di, mwen menm se madanm mèt konpayi a. Li di, non, m rekonèt madanm misye, se yon janti granmoun li ye, se pa ou menm. Li di, wi, se madanm li. Konsa l te di, w pral konnen talè. L rele sekirite a, l di, kenbe manzè pou mwen. Li di manzè, talè m pral fè l konnen. Li te di kenbe l. Li kenbe l, li te pouse l yon bèl kalòt nan figi l. Ebyen, kalòt sa te fè manzè yon ti jan menm egare, tèlman kalòt la te fò. Li te rele tout medam yo, li te di vin bat manzè. E konsa l te fè yo mennen manzè nan yon sal kote yo pral fè reyinyon. Yo te kenbe l, yo mennen l nan sal la, yo kòmanse maltrete l. Malgre l t ap rele, l t ap di moun yo, li menm se mèt konpayi a, li menm se madanm misye, men youn pa t kwè. Tout moun te kenbe l byen di, yo di yo rekonèt madanm misye, se pa li menm sa. Ebyen yo te kòmanse ap maltrete l, manzè t ap pase lòd pou tout medam yo maltrete l, pou yo vin pase dwèt nan bouch li, bat li. Ebyen se konsa tou tout te asepte ap fè fanm nan pase mizè, men mari a potko retounen. Mari a te kòmanse ap chèche l, li te menm ap rele l, men lè l fè sa pou l pran telefòn nan, ebyen sekretè a te pran telefòn nan, te redi l. Li te di bat manzè. E konsa tout moun t ap bat li, redi cheve l, maltrete l. Pral rive yon moman, misye ap chèche l tout anndan an, li pa wè l. Se konsa l pral pran telefòn, li pral rele sekretè a pou l te mande sekretè a kote madanm li. Èske l wè madanm li anndan? Sekretè a t ap ri, l ap griyen dan l, men l pa t ba l okenn repons, li te di l pa t wè l. Yo te bouche bouch li pou l pa t fè bri, pou mari a pa t tande ki kote l te ye. Se konsa yo te kontinye ap maltrete l anndan an. Mari a menm t ap chèche l, men l pa t wè l. Li ta pral rive yon moman kote li menm li pral parèt, ebyen, lòt sekretè a ta pral pran yon gwo bout fè kote l ta pral eseye moute sou yon tab pou l te pouse l yon kout fè nan tèt. Tout moun te kenbe l, yo t ap bat li. Yo te mete pye sou men l, ebyen mari a ta pral parèt nan menm moman an ke sekretè a ta pral fè yon kout bwa sou li, ebyen se lè a mari a ta pral parèt l ap ouvri pòt la, ebyen y ap kanpe. Abòne, pataje pou tout rès videyo nou pral pote sou menm sèn sa a.